Se yon privilèj pou nou ansanm pandan ke nou pral kontinye avèk ansèyman de la parole de Dieu. Ou menm ki te la avèk nou semèn pase a, nou genyen yon sijè, yon tèm ke n ap devlope avèk nou, ki se le principe de l'unité, ki se youn nan prensip wayòm Bondye a. E maten an, nan kèlke minit, nou pral fini avèk prensip sa a. Men nou vle fè yon ti kout rapèl de kèk bagay ki te enpòtan ke nou te wè avèk ou dimanch dènye pou nou wè èske ou sonje oubyen pou ka fè w sonje sa k te di dimanch dènye. Nou te gen yon pwovèb ayisyen ke nou te pataje avèk nou sou kesyon inite. Èske gen moun la k ka fè m sonje pwovèb sa a? Chen gen kat pye, men l fè yon sèl chemen. Se vre l gen kat pye, yo chak pa nan menm pozisyon, men yo toulè kat mete tèt yo ansanm pou yo fè yon sèl chemen. Sa se fason ki pi senp ke n ta kapab eksplike inite dans le royaume, inite au sein de l'église de Jésus-Christ. Nou te wè gen senk don ministeryèl ki dwe met tèt yo ansanm pou pèfeksyonman legliz, pou pèmèt ke legliz avanse. Èske n ka fè m sonje senk don sa yo? Apot, pwofèt, evanjelis, pastè, doktè. Nou te wè ke pou byen legliz, pou byen legliz, pou byen kò sa, ki se le corps de Christ, apot dwe sispann pa vle wè pwofèt. Evanjelis dwe sispann pa vle wè pastè. Kòmsi misyon yo se sa menm, denigre pastè yo. Pastè dwe sispann pa vle wè evanjelis. Se tout ansanm ki pou mete tèt yo pou travay pou le perfectionnement des saints. E gon tèks ke n te voye w al li, se Efezyen chapit 4. Mwen swete ke w t al li li. E gen yon vèsè ke n te fè nou resite ansanm, lè chak pati nan kò a fè sa l gen pou l fè a. Tout kò a ap grandi, l ap devlope nan renmen. Maten an, nou pral rapidman wè, retounen sou definisyon mo inite a. Answit, nou pral wè priyè ke Jezi Kris te fè pou ke legliz, pitit li yo kapab youn tout bon vre. Epi nou pral pran kèk egzanp nan istwa legliz, nan istwa pèp Izrayèl, lè yo te met tèt yo ansanm, ki sa k te konn rive. Epi anfen, nou pral wè enpòtans pou nou prezève e konsève linite o sen de legliz. Dabò, ann nou fè yon ti tounen ankò sou kesyon definisyon ke nou te bay sou kesyon inite a. Nou te di, l'unité, c'est le caractère de ce qui est considéré comme formant un tout, dont les diverses parties concourent à constituer un ensemble indivisible. An bon kreyòl, nou te di, se yon pakèt branch diferan ki dakò met tèt yo ansanm pou yo fè yon sèl, pou yo swiv menm objektif. Se yon gwoup moun ki mete yo ansanm. Olye chak moun ap fè afè pa yo, men yo deside ini yo otou de yon objektif komen. Se sa k fè n te vin avèk pwovèb sa pou ou, chen gen kat pye, men l fè yon sèl chemen. Jan chapitre 17, vèsè 11. An nou fè yon ti tounen ankò nan priyè ke Jezi Kris te adrese an favè de nou menm, an favè de disip li yo, avan l te kite tè sa. E m te di w dimanch dènye, lè Jezi priye, Bondye tande l. Priyè l la dwe egzose. Donk, ou dwe poze tèt ou kesyon, si nou pa youn antan ke manm de kò a, Gon pwoblèm, paske priyè Jezi a dwe egzose. Ou ta dwe poze tèt ou kesyon, sa k pase k fè ou pa ka fè yon sèl, ou pa ka swiv menm objektif avèk rès kò a? Gon pwoblèm kèlke pa. Jean chapitre 17, le verset 11. M ap li pou nou. Je ne suis plus dans le monde. Sa se priyè, se yon pati nan priyè ke n ap fè avèk ou. Je ne suis plus dans le monde et ils sont dans le monde. Et je vais à toi. Père Saint, garde-les en ton nom. Père Saint, garde-les en ton nom que tu m'as donné afin qu'ils soient un comme nous. Gade yo nan non w pou yon sèl objektif, pou yo ka fè yon sèl. Sa se priyè ke Jezi Kris ap adrese a Papa li. Mwen pa nan lemonn ankò, men yo menm yo nan lemonn lan toujou. Mwen menm, m ap vin jwenn ou, Papa, ou menm ki apa, pwoteje yo pa pouvwa non ou. Menm non ou te ban mwen an, pou yo ka fè yon sèl, menm jan ou fè yon sèl avèk mwen. E la Trinite se youn nan modèl de fonksyonman de linite. Le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Li di menm jan nou son, nou fon sèl la, m ta renmen wè se konsa tou manm kò Kris la fè yon sèl. Nou menm ki nan legliz bò isi a pou nou fè yon sèl. Nou menm avèk lòt kretyen pe patou dan lemonn pou nou fè yon sèl. Menm jan Papa, Pitit la, Sentespri a fè yon sèl. E chak fwa Papa, Pitit, Sentespri a fè yon sèl, gen gwo bagay ki reyalize depi la kreyasyon. Depi la kreyasyon, yo te met tèt yo ansanm, yo kreye w kòm yon mèvèy. Lè pou sove nou ankò, ou menm ki pase nan klas batèm isi a, ou konnen sa byen, Papa fè plan, Pitit la vini li egzekite plan, epi Sentespri la pou pran swen kay la, epi yo tout met tèt yo ansanm pou ka sove maten an. E si w sove maten an, se fwi de linite la Trinite. Jezi Kris di, Papa, m ta renmen ou gade pou yo ka fè youn, menm jan ou m avèk ou fè youn. Vèsè 20, vèsè 23, jisko vèsè 23, m ap li l pou nou. Li fin pale avèk disip yo konsa, li fin priye pou disip yo. Li priye an favè disip ki t ansanm avèk li yo. Men sa l pral di nan vèsè 20, Ce n'est pas pour eux seulement que je prie, mais encore pour ceux qui croiront en moi par leur parole, afin que tous soient un, comme toi, Père, tu es en moi, et comme je suis en toi, afin qu'eux aussi soient un en nous, pour que le monde croie que tu m'as envoyé. Je leur ai donné la gloire que tu m'as donnée, afin qu'ils soient un comme nous sommes un. Moi en eux, et toi en moi, afin qu'ils soient parfaitement un et que le monde connaisse que tu m'as envoyé et que tu les as aimés comme tu m'as aimé. Menm bagay la ankò pase. Jezi Kris di, M p ap sèlman priye pou disip yo ki ansanm avèk mwen an non, m ap priye tou pou tout moun ki gen pou kwè nan mwen atravè pawòl yo. E si Papa, m ta renmen ke yo fè yon sèl, youn avèk lòt, menm jan mwen menm avèk ou fè yon sèl, pou yon sèl bagay, pou yo ka wè glwa mwen. Pou glwa mwen ka manifeste atravè yo. Pou ke lemonn kapab konnen mwen avèk yo fè yonn. E m ta renmen atire atansyon w sou vèsè 23. Li di, Moi en eux et toi en moi, afin qu'ils soient parfaitement un, et que le monde connaisse que tu m'as envoyé et que tu les as aimés comme tu m'as aimé. M ta renmen atire atansyon sou sa. Lè yon legliz, lè kò Kris la fè youn, gen gwo mèvèy ka pral fèt nan mitan nou pou lemonn ka konnen nou se pitit Bondye. Nou se kò Kris la. M ap reprann sa m di la ankò. Lè yon legliz ini, yo tout dakò ini yo dèyè menm objektif. Yo tout dakò swiv menm Mèt, Jezikri. Nou kite preferans pèsonèl nou yo. Nou sispann ap pale de mwen. Nou di nou pito. Tout sa n ap fè, nou fè l ansanm nan yon menm objektif. Gen gwo bagay ke Bondye pral fè nan mitan nou pou fè lemonn konnen Kiyès nou ye? Alò, ban m poze nou kesyon sa. Si nou yon legliz, nou yon kominote, yo pa ka fè gwo mèvèy, yo pa ka fè gwo bagay pou lemonn konnen yo se pitit Bondye, sa k pase? Hum? Paske pa gen inite. Divizyon. Divizyon. E alò, alò m ap tou pwofite pote yon presizyon pou nou sou mo divizyon. Anpil fwa depi yo di divizyon, moun yo panse se moun k ap goumen. Men daprè sa m vin konprann de mo sa, mo divizyon, nou ka toujou ansanm, nou legliz la ansanm la, epi nou divize. Paske si w pran divizyon nan sans kerèl, sa se yon fason w ka eksplike l. Men divizyon ka nan sans tou, nou gen de vizyon. Divizyon, sa vle di nou divize pa rapò a kote nou prale, jan nou wè bagay yo. Ebyen lè nou divize, li enposib pou nou reyalize gran bagay. Donk, anpil fwa nou chita ansanm, nou chita ansanm, nou nan menm legliz, nou nan menm gwoup, nou nan menm lekòl, nou nan menm fanmi, epoutan nou divize. Se pa kont nou genyen non. Se pa kont nou genyen. Men chak moun ap fè afè pa yo. Chak moun wè afè yo selon yo menm. Chak moun vle, se sa yo vle a, se sa yo renmen an, se li k pou fèt olye tout moun ini yo dèyè yon objektif. Divizyon pa vle di kont sèlman. Men nou ka bon zanmi. Nou deside fè yon bagay ansanm epi nou divize depi o depa paske nou chak nou gen afè nou nan tèt nou. Sa poko janm rive w pou nan yon fanmi, papa, manman, pitit, ay di n ap viv nan menm kay la epi chak moun ap regle afè pa yo? Nou poko janm wè bagay sa? Chak moun ap regle afè pa yo. E sa tèlman vrè w konn wè yo ansanm nan kay la, epi kon kòb la tonbe, kon gon 5000 dola k rantre nan kay la, gè pete. Sa k fè gè pete? Chak moun vle depanse kòb la nan sa k ap bon pou yo. E poutan, si yo te gentan dakò, mete yo dakò, lè nou gen 5000 dola, men sa n ap fè avèk li, mirak t ap fèt nan kay la. Men, chak moun ap regle afè pa yo. Se pa de legliz non, frè e sè, ki divize, menm si w wè moun y ap chante ansanm. E a chak fwa ke m ap selebre maryaj, m gon ti tan ke m pase avèk jèn yo pou yo, avan ke yo marye, pou mwen fè yon ti chita pale avèk yo sou kisa yo pral fè. Trè souvan, mwen renmen ap swiv kòman de moun ki pral marye, yo poko menm marye, yo gentan divize. E m ap ba w kèk egzanp. Lè m poze kesyon, kòman w ta renmen maryaj la fèt menm? Kòman w ta renmen seremoni an? Tande mesye a di m, bon pastè, ou konnen jan sitiyasyon peyi a ye, mwen menm m ta renmen fè yon ti bagay trè senp. E kote n ap envite paran, kèk moun vini, zanmi, epi nou fè yon ti bagay trè senp, pastè, paske se pa sa k maryaj la, se vi nou pral viv ansanm ak maryaj la. Epi lè m di, e ou menm, demwazèl, kisa w panse? Mwen menm, pastè, fò gen gwo resepsyon. Fò gen gwo resepsyon pou tout moun nan katye a vin manje. Ou wè kote divizyon gentan kòmanse? Li di, yo, ki moun k ap marye a? Yo de a. Kiyès ki pral viv ansanm? Men, menm la, yo gentan pa ka antann yo sou kisa, kòman yo dwe fè bagay la. Kounye a w wè de moun sa yo, yo chak wè kesyon maryaj la yon fason, epi lè yo resi jwenn yon moun fè yo kado 10 000 dola, gè kòmanse. Paske yo divize o nivo de lespri. Men se de moun ki renmen, de moun ki pral marye, mezanmi, de moun ki renmen. Men yo pa wè maryaj la menm jan. Epi depi la, divizyon an kòmanse kreye. Se poutèt sa maten an, mwen pral wè kèk egzanp avèk nou. Kòman de kretyen dan le tan, de sèvitè, sèvant de Dye dan le tan te konn dakò mete yo ansanm, yo swiv menm objektif e kisa k te konn pase lè moun sa yo fè sa. Alò, ou menm k ap swiv nou sou entènèt oubyen ou menm ki nan legliz la la, m ap mande w eskiz paske m pral fè nou fè yon ti efò pou anglè. N ap al fè yon ti ale nan kèk tèks anglè maten an paske m bezwen ede nou konprann yon bagay. Actes des Apôtres chapitre premye, le verset 14. An nou gade ansanm avèk mwen, si kameramann nan te ka fè nou, fè moun yo wè sa k ap pase sou ekran an, sa t ap vrèman itil paske nou konnen gen anpil moun k ap swiv nou, yo ta va wè enpòtans de l'unité dans le royaume enpòtans pou nou mete tèt nou ansanm pou nou fè gwo bagay pou wayòm Bondye a. Nan Actes des Apôtres chapit premye vèsè 14. M pral, an nou gade vèsè sa ansanm pou nou dekouvri linite nan vèsè sa. Aprè ke Jezi Kris ale kite mesye yo, mesye dam yo, li kite yo, li di yo, Pa pè, nou mèt ale, rete ansanm, rete dan linite, m apral fè gwo mirak nan mitan nou. An nou gade. Efektivman, yo ale nan yon chanm kote yo mete yo ansanm, yo ansanm. Alò, an fransè, li di tous d'un commun accord persévéraient dans la prière. Tous d'un commun accord. Alò, an anglè, li di all these with one accord. One, wè, mo, se one la m te bezwen nou wè. One accord. Sa vle di yo akòde yo ansanm. Yo dakò fè youn. Se pa sèlman al nan chanm nan non, y al priye. Se pa sèlman al nan chanm nan non pou y al pèsevere nan lapriyè. Men yo antann yo sou kisa yo pral priye a. Yo antann yo, sa nou vin fè nan chanm lan la menm. Èske sèlman nou vin la pou nou chak ap vin priye afè pa nou, pou nou chak ap vin mande Bondye sa nou vle? Yo mete yo dakò ansanm. One accord. Un commun accord. Pou yo al fè menm bagay. Se vre tout moun p ap fè. M ta renmen w konprann sa. Nan rankont sa, tout moun pa ap jwe menm wòl, men y ap fè menm bagay. Y ap pouswiv menm objektif. Yo mete yo dakò sou kisa yo pral fè a. Mentnan, sa se sa nou li nan Actes des Apôtres chapit premye, le vèsè 14. A di yo mete yo dakò sou sa. An nou gade chapit 2 mentnan, vèsè premye. Se toujou menm istwa, yo nan chanm nan. Yo nan chanm nan, y ap priye, yo kòmanse ap fè kèk aktivite. Epi li di, le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Fransè a manke ban m bagay la byen. Li di, paske se nan menm, yo ansanm, nan menm kote a, men li di, gade an fransè a kòman l di l. An anglè, gade kòman l di an anglè. Èske nou pa menm mo a tounen ankò? One accord. Pandan yo, se vre yo nan menm plas. Si w gade an anglè w ap wè diferans lan. They were all with one accord in one place. Alò, an fransè a, li di, yo te ansanm. Se sèlman sa fransè a di, yo te ansanm. Men anglè a mete presizyon pou nou. Li di, non sèlman yo te ansanm nan yon sèl plas, men yo te antann yo tou sou menm bagay. Si w gade dènye fraz la an anglè, w ap wè sa. E menm moman yo fè sa, si w konn rès istwa a, m pa bezwen li rès istwa a, epi yo gade Sentespri desann sou yo. Tout moun kòmanse ap pale lòt lang yo pa t janm konn pale avan. Paske depi se kote gen inite, glwa Bondye dwe manifeste. Amèn. Depi se kote gen inite, gen mèvèy ki pral fèt pou lemonn konnen ke moun sa yo pa nenpòt moun. E efektivman, paske yo nan yon sèl plas, y ap swiv menm objektif, Sentespri desann sou yo, dife desann sou yo, yo kòmanse ap pale de nouvèl lang, moun ki te la yo di, en, en, moun sa yo pa senp. Pa bliye non, Jezi te priye pou sa. Li di, Papa, gade yo pou yo ka fè yon sèl, menm jan mwen m avèk ou yon sèl, pou ke lemonn ka konnen ke se afè pa nou yo ye. Yo mete yo ansanm nan yon sèl chanm, yo gen menm objektif, Sentespri desann, yo gen yon pwisans ki ekstraòdinè, y ap pale de divès, y ap pale divès lang, e moun ap tande nan lang manman yo, nan lang papa yo. Finalman, moun yo di enposib. Gen nèg ki di se sou yo sou. Men, sa atire rega lemonn sou yo. Actes des Apôtres chapitre 4. Le verset 24. On lòt okazyon ankò ke yo notifye kesyon, yo te ansanm, men yo pa t sèlman ansanm, men yo t ap swiv menm, yo te mete yo dakò sou kisa y ap fè. Chak moun pa t vin la pou ap fè afè pa yo. Pou m ka ede w konprann kontèks la, yo kòmanse ap preche. Sentespri Bondye ranpli yo. Yo nan linite, moun ap sove, 3000 moun aksepte Jezi Kris kòm chèf, kòm mèt yo, nan yon sèl predikasyon ke Pyè preche jou sa. Legliz kòmanse ap avanse, moun ap sove, mesye nan peyi a fache, yo rele apot yo, yo ba yo presyon, yo di yo, y ap bat yo si yo kontinye fè travay sa, y ap menase yo. Anba menas mechan, Legliz la ankò reyini. Y al nan menm kote, men avèk menm objektif. Epi yo pral kòmanse fè yon priyè. Gade jan otè a di nou yo kòmanse fè priyè a. Li di, Ils élevèrent à Dieu la voix, kòman? Tous ensemble et dirent, Seigneur! Epi yo kòmanse priye. Ou wè, ils élevèrent la voix tous ensemble. Men franse a manke ban mwen l byen ankò. An nou gade jan yo di l pito an anglè a. Li di, They raised their voice to God with one mind and said. Se pa sèlman yo te ansanm kòmsi yo ansanm nan menm kote non, men yo te gen menm lespri a. Sa vle di yo dakò antann yo. Yo gen menm objektif la nan lespri yo pou y al priye ansanm. E ou menm ki konn rès istwa, vèsè 32, 31, 32 nan menm tèks la. Chapit 4 vèsè 31, 32, menm moman yo kòmanse priye avèk menm objektif konsa. Yo gen menm bagay nan tèt yo. Kote yo te ye a pran tranble. Paske pa bliye non priyè Jezi a. Se m priye yo pou gade yo pou yo ka fè yon sèl, pou ke lemonn ka wè ke yo se pitit ou. Pou glwa ka manifeste. E chak fwa Bondye wè inite yon kote, li oblije aji. Paske nou ap fè egzakteman sa ki nan destine nou pou nou fè yon sèl. Quand ils eurent prié, le lieu où ils étaient assemblés trembla. Tè a pran tranble. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit. La prière dans l'unité ka fè des merveilles. E vèsè 31, li di, kote a fin tranble, y ap anonse pawòl Bondye avèk asirans, vèsè 32, gade sa li di, la multitude, la multitude, konbyen miltitid la ye? Si n ap fè chif, miltitid la, sa sa vle di? Hein? Wo, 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 mezanmi, nou pa konn sa mo sa vle di, non? La multitude. Èske se yon grenn moun? Anpil moun. Li di, pil moun sa yo ki te kwè a, gade sa k pase avèk tout pil moun sa yo. La multitude de ceux qui avaient cru n'étaient, kòman? Qu'un cœur et qu'une âme. Se vre yo anpil, men yo tout dakò pou yo swiv menm bagay. Se vre yo anpil, yo dakò fè menm chemen. Se vre yo anpil, men tout moun dakò swiv ansèyman Jezikri yo. Tout moun dakò yo ralye yo otou de sa Jezi te mande yo fè, olye chak moun vin fa fè pa yo, yo dakò swiv sa Jezi te di yo fè pito. E sou sa m ap di w sa, pa ka gen inite nan mitan yon gwoup moun si nou pa gen yon moun n ap swiv, si nou pa genyen yon, si nou pa fè chwa de ki modèl nou vle swiv. E modèl nou pa lòt moun ke Jezikri nan legliz. Nou dwe swiv Jezikri. Nou dwe swiv prensip Jezikri yo. Menm si nou chak la nou gen diferans pa nou. Nou gen preferans pa nou, men devan sa Jezi Kris di se wi e amèn. Lè w fin di ou menm men sa w ta renmen, men sa w ta swete, enben lè w fin di tout sa, ou gon grenn bagay pou fè, enben an nou tout dakò sou sa Jezi Kris di a. E m sonje istwa yon moun ki te yon gwo lidè nan yon legliz epi gon bagay ki t ap pase. Moun yo ap eseye chèche inite nan mitan yo pou yo tout ap swiv menm bagay. Epi ou konn sa, gon moun ki chwazi nan gwoup la, yon lidè, li di li menm li pa dakò avèk sa y ap di a. Li vin ak yon lòt lide li menm. Li bay yon lòt pozisyon ki kontrè a sa tout rès gwoup la ap di. Epi gen youn nan moun yo ki di, Frè entèl, èske ou sèten sa w ap di a la, li nan volonte Bondye, se sa ou panse Jezi ta vle? Men repons li bay. Li konnen byen sa l di a se pa sa Bondye vle, men se sa l chwazi. Ou wè? Yon moun konsa pa ka dan linite. Paske li fè preferans pèsonèl li yo pase avan olye l chèche sa ke Bondye vle pou legliz li. Gon dènye tèks ke n ap li avèk ou. Se nan Sòm 133. Sòm 133. M renmen sòm sa. E gen plizyè predikatè legliz la ki renmen sòm sa, renmen preche sou li. Sòm 133. Twa vèsè sèlman. E m ta renmen legliz la aprann twa vèsè sa yo. Swa an kreyòl, swa an fransè. M ta renmen w aprann yon sòm a twa vèsè. Men se yon sòm ki eksplike enpòtans inite genyen nan mitan frè ak sè, nan mitan yon legliz, nan mitan yon pèp, nan mitan yon kominote. Ou menm ki konn sòm sa, ou te ka resite l ansanm avè mwen. Oh! Voici, oh, qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble. C'est comme l'huile précieuse qui répandue sur la tête descend sur la barbe, sur la barbe d'Aaron, qui descend sur le bord de ses vêtements. C'est comme la rosée de l'Hermon qui descend sur les montagnes de Sion. C'est là que l'Éternel envoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. An kreyòl, m pa twò konnen l an kreyòl, li di, Ala bon sa bon, ala bèl sa bèl lè frè ak frè ap viv ansanm. Men, la ankò, ni fransè a, ni kreyòl la ban m yon ti pwoblèm, yo sèlman di viv ansanm, yo pa ban m mo one accord la ankò. Yo pa di m yo met tèt yo ansanm de manyè pou yo chak ap swiv menm objektif la. An nou gade jan l di an anglè, si moun mwen yo genyen li an anglè, silvouplè, lage l pou nou an anglè, pou nou wè kòman menm mo one accord la ap tounen ankò. Li di, How good and how pleasant it is for brothers to dwell together in, kisa nou wè? Unity. Menm si w pa pale anglè, w ap wè mo inite a. Ou wè? Li di, gade jan sa bèl, gade jan sa bon. Se pa pou n ap viv ansanm kòmsi pou nou jis ap viv ansanm, non. Lè n ap viv kijan? Dans l'unité. Inite. Inite. Se pa jis vin ansanm la bò isi a, nou vin chante, nou vin adore. Non. Lè nou ap viv dans l'unité, sa bèl, sa bon. Lè nou deside fè sa. Konbyen moun la ki dakò avèk otè sòm lan ke lè moun ap viv ansanm sa bèl, hein? Konbyen moun la ki dakò sa lè w wè frè ak sè, frè nan menm legliz oubyen nou nan diferan legliz men nou gen menm mèt, n ap viv ansanm. Oh, sa bon! Sa bèl lè n ap viv ansanm. M pa konn si w janm fè eksperyans sa, men se pi bèl bagay ki ta ka egziste sou latè, kote frè ak sè ap viv ansanm pou menm mèt, pou n ap swiv menm objektif. Pa gen pi bon kote w te ka ye konsa, se kòmsi w gentan nan paradi. Yon bagay ki fèt nan menm tèks la ke m vle atire atansyon w sou li. Li fin di ala bèl sa bèl, ala bon sa bon lè frè ak frè ap viv ansanm. Nan vèsè 2, nan vèsè 2 e vèsè 3, li bay de imaj pou montre jan sa bèl, jan sa bon. Pou moun k ap pale fransè, w ap wè sa, li di c'est comme, c'est comme, nan de vèsè sa yo. Donk, c'est comme l'huile. An premye, li di, se tankou lwil précieuse, lwil santi bon, an kreyòl, yon lwil ki santi bon ki ap vide sou tèt kiyès? Arawon, k ap desann sou bab li, epi k desann sou bò. Alò, imaj sa nou p ap konprann li si m pa ba yon ti esplikasyon sou li. E se tankou Arawon chita, lwil nan Ansyen Testaman se senbòl Sentespri. Se senbòl de benediksyon. Li di lè frè ak frè ap viv ansanm, se tankou yo pran lwil, y ap vide sou tèt Arawon. Alò, an nou eseye imajine nan lespri w, yon moun ki chita, li gen yon gwo wòb sou li, paske li di nou l ap desann sou wòb li, sou bò vètman li. Men m pral esplike w kèk bagay nan kesyon vètman sa a. A di yo vide lwil la, ki kote yo vide lwil la? Sou tèt li. Epi lwil la kòmanse ap desann sou bab li. Lè l rive nan bab li, li desann sou rad li. E lè l rive nan rad la, l ajoute, li di l desann jous anba, nan bò vètman. Pou konprann byen, Arawon te gen yon abiman ke l te dwe mete. Yon gwo wòb ke l te dwe mete antanke prèt. Youn nan bagay Bondye te mande Arawon pou l fè, moun k ap fè rad pou Arawon an, fò l ekri non tout 12 tribi Izrayèl yo nan ke wòb la. E di l ekri Dan, Jida, Benjamen, etsetera. Fò l ekri non tout tribi yo. Donk, lè l di lwil la ap soti nan tèt Arawon pou desann jisko bò vètman, sa vle di, lè frè ak frè ap viv ansanm, kisa k ap pase? Benediksyon ap kòmanse depi nan lidè yo, Epi l ap desann, l ap al touche tout moun. Kèlkeswa moun ki nan mitan pèp la, tout ap beni paske fò lwil la desann jiskaske l rive nan non tout tribi yo nèt. E l ajoute yon lòt imaj ankò, li di, se tankou lawouze ki soti sou mòn Èmon, ki pral desann sou mòn Siyon. La ankò, ou p ap konprann paske ou pa nan peyi Izrayèl. Mòn Èmon an, ki mòn la k pi wo pou nou nan zòn sa la? Opiton? Ok, n te ka pran Opiton, men nan zòn bò anwo la, m kwè se. Hein? Nou konn wè, nou konn kanpe la, nou wè mòn sa yo la. Se tankou mòn sa a anwo a, epi zòn isi a ki se yon zòn pla, se yon zòn ki sèch anpil, ki pa ka pwodui anyen, epi de tanzantan, gen lawouze k ap soti anlè a, ki desann pou n awoze plèn nan, pou yo ka jwenn pou yo fè manje. Se imaj sa, wi, otè a pran, li di, lè moun ap viv ansanm, moun ki beni yo, mòn nan senbolize moun ki beni yo, ki gen dlo a, ki gen lawouze a, kisa moun ki beni ap fè sou sa k pa gen yo? Hein? L ap awoze moun sa yo ki nan sechrès, ki nan pwoblèm. Paske lè kò a ini, m renmen sa wi, nan istwa legliz, li di gon lè kò a te tèlman ini, pa t genyen endijan ankò nan mitan yo. E di tout moun te vin gen mwayen pou yo fonksyone. Paske tout Èmon yo, tout moun ki te gen mwayen yo te konn ap wouze moun ki pa t genyen yo. Sa se pouvwa inite. Inite te eradike lamizè, lapovrete dan legliz. Sa k gen plis yo te konn wouze sa k pa t genyen yo. Men pandan m di sa la, m konnen kote w chita w di, wi pastè, ba yo. Se pa de moun la vre ki gen mwayen ki te ka beni m. Yo pa fè anyen. Men fò w pa rayi yo tou wi. Si nan linite tou, fò w dakò lòt la avanse tou wi. Si w gen inite nan inite wi, fò w dakò lè lòt la pwogrese pou w pa di se nan dyab li ye wi. Ou konn sa m pa twò, m pa fin konprann ak moun legliz. Depi moun nan legliz kòmanse gen mwayen, yo di w nan dyab. Epi kon yo bezwen, yo ekri yon bèl ti lèt pou voye mande moun ki nan dyab la sipò. Bon, ou konn se nan dyab moun nan ye. Kite moun nan nan lanfè ak tout lajan l lan. Nou ipokrit anpil wi. Ou konn tout sa k fè w ap di moun nan nan dyab la, se paske se ou, ou te vle se ou pito. Men lè gen inite, p ap gen pwoblèm sa nan mitan nou paske w konnen lè lòt la vin Èmon, w ap jwenn yon bagay, y ap wouze w kanmenm. Epi dènye pati vèsè a di, se la. Sa, m ap gade si n ap swiv mwen, si nou konprann sa n ap di la maten an. Lè l di se la, de ki lè l ap pale? Èske se nan legliz Siloe l ap pale? Li di, se la. Sa vle di kote frè ak sè ap viv ansanm, li di se la Bondye voye benediksyon. An anglè, m renmen, anglè a ba yon ti presizyon ankò, m renmen l. Li di se la. Gade, li di, for there the Lord commanded the blessing. M renmen sa, m renmen mo kòmande a. An franse, l di se la Bondye voye benediksyon, men an anglè, l di Bondye kòmande benediksyon pou swiv moun k ap viv nan inite. Sa vle di depi 2 moun vle beni, depi 3, 4, 5 moun vle beni, yo gen yon sèl bagay yo bezwen fè. Mete nou ansanm, swiv menm objektif, se wè w ap wè. Benediksyon ap mache dèyè w paske depi se kote gen inite sou latè, Dye ap desann pou l vin beni la paske li pa son lòd menm. Li pa son lòd. Se sa yon prensip wi, yon prensip. Se depi w fè sa prensip la mande w ap jwenn rezilta prensip la. Bondye pa bezwen gade figi moun ki met tèt yo ansanm lan. Bondye pa bezwen gade ki klas ou te fè, ki klas ou pa t fè, ki mwayen ou te gen. Depi Bondye wè gon kote sou latè gen inite, epi li pase kòmand lan. Benediksyon la, benediksyon la, benediksyon la, benediksyon la, benediksyon la. Li kòmande benediksyon lakay moun sa yo. Lè Bondye voye je sou latè l wè yon fanmi kote madanm, mari, pitit mete tèt yo ansanm vre y ap swiv menm objektif, se wè w ap wè fanmi sa ap vole. Paske gon kòmand ki pase nan lesyèl pou Bondye beni fanmi sa. Bondye pa bezwen konn ki kote w sòti, kiyès ou ye. Se inite. Depi gen inite la, Bondye ap beni la. Lè Bondye voye gade, voye je gade sou latè, li ta jwenn yon legliz ki ini, benediksyon Bondye la nan legliz sa. Lè Bondye gade yon pèp ki ini otou de menm objektif, k ap travay pou menm bagay, enben, benediksyon Bondye la. L ap kòmande benediksyon sou pèp sa. Konbyen moun la ki ta renmen beni maten an? Konbyen moun la ki ta renmen Bondye kòmande benediksyon pou swiv yo? Kisa w dwe fè? Vivre dans l'unité. E Bondye tèlman al lwen, l di, lè n ap plede priye, fè lòbèy nan zòrèy mwen, m pa nan koze avè nou. Kote de, twa dakò sou yon bagay, depi n al mande m li, sa l ap fè? L ap bay li. Èske w konnen sa m remake? M ap di w yon gwo koze la k ka delivre kèk fanmiy maten. M pa konn sa k pase. M pa konn sa k fè l difisil konsa pou mari ak madanm priye ansanm. M pa konn sa k pase. M pa konn sa k pase. Pou madanm, mari chita, pou yo antann yo, pitit pou yo priye pou yon bagay. Kòmsi m pa konn sa k pase. W ap wè mari al nan yon kwen l al priye pou kont li, madanm nan ap priye yon bò, epi kòmsi yo pa ka mete yo ansanm pou yo dakò sou yon bagay pou priye. Epi men pawòl Bondye di, kote de ou twa dakò sou yon bagay pou yo priye, kisa l di l ap fè? L ap fè l. Ki fanmi la maten ki vle pran desizyon sa pou al dakò, cheri, nou bezwen gen kay. An nou met ansanm pou nou priye pou kay la. Bondye di l ap fè l. E Bondye di l ap fè l. Lè nou dakò pou nou priye ansanm. Nou pa konn sa k pase. Satan pa bezwen fè twòp efò non pou anpeche ke Bondye beni nou, li sèlman fè nou pa ka mete ansanm. Se pa de bezwen non nou gen nan legliz la. Se pa de bezwen anpil legliz gen, se pa de bezwen nou gen nan peyi a. N ap priye Bondye sèlman nou pa ka mete nou ansanm pou nou dakò sou menm bagay, pou nou dakò al kote Bondye pou Bondye beni nou. Se sa fè Pòl, youn nan sèvitè Bondye yo pral di nan Efezyen chapit 4. Efezyen chapit 4. Li pral di konsa, Je vous exhorte donc, moi le prisonnier dans le Seigneur, à marcher d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée, en toute humilité et douceur, avec patience, vous supportant les uns les autres avec amour. Et le verset 3, vous efforçant de conserver l'unité par le lien, l'unité de l'esprit par le lien de la paix. M ta renmen kèk moun ede m tradui bagay sa an kreyòl. Li di Sentespri a mete nou ansanm, se pou nou fè, se pou nou fè tout sa nou kapab pou nou toujou fè. Lè Pòl di pou nou fè tout sa nou kapab la, sa sa vle di, frè e sè? Sa sa vle di? M ta renmen nou fè yon ti reflechi sou sa. Sa sa vle di, Pòl di nou pou nou fè tout sa nou kapab pou nou rete ini. M ta renmen w fè yon ti gade moun ki bò kote w la, eksplike l sa sa vle di pou mwen. Eksplike moun nan sa sa vle di lè Pòl di fè tout sa nou kapab. Sa sa vle di? Sa sa vle di? Ou menm k ap gade nou sou entènèt la, ou mèt ekri anba live la, sa sa vle di? Pòl di fò nou fè tout sa nou kapab pou nou kenbe, pou nou swiv menm objektif, pou nou mache nan menm liy, pou kat pye nou yo fè yon sèl chemen, pou nou fè tout sa nou kapab pou evanjelis yo, avèk pastè yo, apot yo, doktè, pwofèt yo, mete yo ansanm, pou yo sispann goumen antre yo, pou nou ale nan menm direksyon. Fè tout sa nou kapab. Fò lidè yo mete avèk manm legliz yo, ansyen yo, jèn yo, timoun yo, granmoun yo, pou nou mete nou ansanm fè tout sa nou kapab. Sa sa vle di? E m ap fini maten an avèk yon istwa nan Bib la. Yon gwoup moun ki te fè tout sa yo kapab pou te kenbe inite. Ou pral wè kòman sa sa vle di fè tout sa w kapab. Nan Jozye chapit premye le vèsè 16 a 18, se yon tèks chak fwa m ap li l, kò m fè chè de poul. M anvi wè yon bagay konsa nan peyi m. M anvi wè yon bagay konsa nan kominote m. M anvi wè yon bagay konsa nan lekòl yo. M anvi wè yon bagay konsa nan fanmi yo. M anvi wè yon bagay konsa nan legliz. Moyiz mouri, Jozye pral ranplase Moyiz. Jozye kòm jèn gason pral nan tèt yon pèp pou l al mennen yo Kanaran. Kè Jozye sote. Jozye pè. Si w kwè m manti, al li tout chapit premye, vèsè 1 a 8, w ap wè a plizyè repriz yo oblije ap di Jozye pran kouraj, kè Jozye te sote. Misye te pè. L ap tranble devan responsablite a. Men, avèk tout pè ke Jozye genyen, an nou gade kòman pèp la pral ankouraje Jozye pou yo ale dan la benediksyon, pou yo kite, pou yo kreye yon anviwònman kote Bondye kòmande benediksyon vin sou yo. Chak fwa m ap li vèsè sa a, kò m ap fè chè de poul paske m anvi wè yon bagay konsa nan peyi m. M anvi wè sa. M anvi wè yon bagay konsa nan legliz yo. Lè yo fin bay Jozye chaj la, epi Jozye pral kanpe devan moun yo, l pral di yo, kè l tou sote. Li di, Mwen pral mande nou pou nou rantre Kanaran. M pral mande nou pou nou met tèt nou ansanm, pou n al batay ak tout peyi ke n dwe batay yo. Mwen swete ke tout moun tande m. Jozye ap pale avèk tout kè sote paske l konn jan pèp sa a rèd. Epi o vèsè 16, ils répondirent à Josué. Kisa nou wè yo di Jozye? Pèp la. Yo tout, yo reponn Jozye, yo di l konsa, Tout sa ou ban nou lòd fè, n ap fè l. Kote ou voye nou, nou prale. Menm jan nou te toujou obeyi Moyiz, se konsa n ap obeyi w tou. M ap fè yon ti kanpe la. Pou yon pèp kanpe dèyè yon lidè, ann mete l nan kad Ayiti, pou n ta gen yon prezidan ann Ayiti. Pou tout Ayisyen ta kanpe yon jou yo ta di sa. Mesye le prezidan, tout sa ou di nou fè, n a fè l. Kote w voye nou, nou prale. Epi si nou te fè sèlman deklarasyon sa ak tout kè nou, Bondye t ap kòmande benediksyon sou Ayiti. M ta renmen tande yon pawòl konsa nan yon fanmi, kote pitit, madanm rele papa yo di, Papi, cheri, se ou k chèf kay la. Tout sa ou di. Moun yo tou kite m la. Sa pas. Sa pas. E m panse gen moun la k ap koute m, k ap di, wi pastè, m pa, kote m ta pral janm fè yon bagay konsa, m granmoun pou m pral di yon lòt moun sa w di m se sa m pral fè. Ou ka fè chwa w. Men le principe de l'unité ap toujou rete vrè. M konnen gen moun la k pè, ki pral di pastè, men si m al di yon moun fè, m al di tout sa l ap, tout sa l di m fè m ap fè l, e si l al di m fè bagay ki pa bon? M konnen gen moun ki t ap fè yon pakèt lide, sitou nou gen yon pakèt move lide ann Ayiti, nou gen yon pakèt eritaj de move egzanp. Donk ou gentan pè ak sa m di. Alò di pastè, sa w ap preche la p ap bon pou nou non. M konnen sa. Men le principe de l'unité reste et demeure vrai. Si w kwè m manti, sa m ap di a la, m ap fè yon ti kite Jozye tou piti. Menm nan la tour de Babel, yon lè, malgre se mal yo t ap fè, wi, yo te ini. Bondye oblije desann. E se kote gen inite fòk Bondye parèt. Mal y ap fè wi. Yo deside konstwi yon tou pou dezobeyi Bondye. Paske pa bliye, Bondye fin detwi latè avèk dlo. Paske yo t ap fè bagay ki mal. Lè yo soti nan bato a, Bondye fè yon pwomès a Noye. Li di Noye, ak tout pitit nou yo, m p ap janm detwi latè ankò pa dlo. Ou wè sa yo fè? Y al chwazi konstwi yon tou pou rive nan syèl pou lè gen dlo ankò, paske yo pa kwè nan pawòl Bondye a. Yo konstwi yon tou k ap wo Pou nenpòt lè Bondye ta vle mete dlo ankò pou yo ka monte byen wo, pou Bondye pa touye yo ankò. Men yo ini yo, yo dakò met tèt yo ansanm pou yo fè sa. Bondye oblije desann, li di, si m pa desann, pa gen pèsonn sou latè k ap ka rete moun sa yo. Même dans le mal, l'unité, yon pwisans. Sèlman lè Bondye tèlman renmen nou, lè l wè nou met tèt nou ansanm pou fè mal, l ap vin konfonn lang nou paske l p ap kite nou ale. Paske l konnen inite ap mennen nou twò lwen. L oblije desann konfonn lang yo pou yo pa dan la dezobeyisans. Men gon bagay pèp la di Jozye, pou moun ki pè la yo, pou moun ki gentan di pastè mwen menm, m pa pral dakò pou m al di yon moun m ap swiv ou konsa, tande sa yo di. Yo di Jozye, sèlman, sèl bagay n ap lapriyè pou ou, pou toujou, pou Bondye toujou kanpe avè w. Ou wè, l'unité dans le royaume de Dieu, se pa quelque chose d'aveugle. Se pa kòmsi ou avèg, tout sa moun nan di w pral fè. Non. Ou wè moun yo klè, yo pa avèg. Yo di Jozye, n ap fè tout sa w mande nou fè, n ap voye, n ap prale tout kote w voye nou ale. N ap obeyi w nan tout sa w di nou fè sèlman, Jozye. Fè si ou menm. Ou ret an kontak ak Bondye. Ou swiv Bondye. Ou gen krent pou Bondye. Ou mache nan prensip Bondye. Depi w mache nan prensip Bondye, Jozye, nou dèyè w a 100%. Madanm yo ki la maten an, m ta renmen lè w rive lakay ou di mari w sa wi cheri, rete dans la crainte de Dieu. Chèche Bondye. Chèche konn sa Bondye vle pou fanmiy lan, nou dèyè w. Konbyen moun ki vle fè sa maten? Eh, 3 moun ki vle fè sa maten. Eyayay. Lè w gen yon gwoup nan legliz la, koral la, la jenès, gwoup dam, gwoup dòm, èske nou vle pran desizyon sa pou n di responsab gwoup sa yo, nou la n ap fè tout sa w mande nou fè. N ap prale kote w voye nou sèlman, fè si ke ou rete dans la crainte de Dieu pou w ap chèche konn sa Bondye vle pou gwoup la, epi nou dèyè w. Èske legliz la vle di pastè yo, pastè yo, tout sa ou di nou fè, n ap fè. N ap mache dèyè nou, sèlman pas yo. Souple pas nou yo. Rete nan lapriyè, rete nan la crainte de Dieu, chèche konn volonte Bondye pou legliz la, nou dèyè nou a 100%. Frè e sè, si nou te fè sa, sòm nan t ap akonpli nan lavi nou. Ala bon sa bon. Ala bèl sa ta bèl lè frè ak frè ap viv ansanm, epi Bondye ta pral kòmande benediksyon nan mitan nou. E sa m renmen ak moun yo, lè yo fin di Jozye tout sa, sèlman yo di met gason sou ou gason m. Tande byen an kreyòl, li di sèlman met gason sou ou. Pa janm dekouraje. Nou nan batay. Depi w di nou agoch, agoch, adwat, adwat. Sèlman Jozye fè sik, lè w di nou adwat la, se Bondye ki di w di nou adwat. N ap swiv ou. Epi ajoute yon ti bagay, paske m te di talè a, Pòl di fò nou fè tout sa nou kapab pou n prezève inite. Gade vèsè ki vini aprè a, ki sa moun yo mete kòm prekosyon y ap pral pran. Yo di, nenpòt moun yo, nenpòt moun ki panse yo ka vin kraze inite sa k nan mitan nou an, ki sa yo di y ap fè avè l? Gade vèsè a pou mwen, ki sa nou wè y ap fè avè l? Fon li vèsè a pou mwen, fon li vèsè a, fon li vèsè a. Pòl di fò nou fè tout sa nou kapab pou nou pwoteje inite a, pou nou konsève inite a, pou nou fè yon sèl. Yo di Jozye, Jo, nou pwomèt ou sa. Depi w rete nan lakrent de Dye, w ap chèche revelasyon Bondye, n ap swiv ou 100%, nou dèyè w a 100%. E nou tou pwomèt ou sa, Jo. Nenpòt moun nan mitan nou la, ki konnen pou l vin fè yon lòt bagay, se pa sa nou te deside pou n fè a, n ap touye l. Wou, gade yon pèp. Gade yon pèp. Gade yon pèp. Gade yon pèp. Lè m li sa, kò m fè chè de poul, m di, waw, moun yo te konprann pwisans inite. Yo konnen Satan, meyè bagay Satan ka fè pou detwi yo, se mete divizyon. Yo di, nou pa vle detwi tèt nou, nou pa dakò nou modi. Si gon moun nan mitan nou ki vle vin kreye malediksyon sa nan mitan nou, n ap elimine l. Paske fò nou swiv menm objektif. M ta renmen jwenn yon manman la maten, yon papa, yon pitit k ap di sa. Nenpòt lòt manm fanmi ta vle vin foure bouch nan koze nou. Amèn. Amèn. Nenpòt lè lòt moun ap vin foure bouch pou kraze inite k nan fanmi lan, kisa n ap fè avè l? Piga n al tchwe l sou kont mwen non. N ap fè l wont, N ap mete l deyò, n ap di l pa pale avè nou ankò nan fanmi lan, paske moun sa, moun sa ap pran pòz sansib pou ou a. Moun sa ap pran pòz, l ap vin di w, ou pa kite mari w ap fè tèl bagay, ou pa, nou pa ka. Se brize l bezwen brize inite a pou ke malediksyon an rantre nan fanmi lan. Fòk gen kouraj pou mete l deyò. Yo di nenpòt moun ki ta panse l ka vin brize inite sa k nan mitan nou an, mete l deyò. Se sèl kote, wi, tande byen frè e sè, se sèl rezon Pòl bay yo ka mete yon moun deyò anndan legliz. Li di nenpòt moun nou anndan yon legliz ki vle simen divizyon, mete l deyò. Ay ay. E kisa k pral pase vre? Moun yo ini. Yo ini. Se bèl bagay frè e sè. Moun yo ini. Jozye di yo, nou konn sa k pral pase, nou pral pran Jeriko. Yo di, Jo, kisa pou n fè? Jozye di, nou pral mache fè tou vil la. Chak jou n ap fè yon tou vil la. Sa se bagay foli nèt wi. Moun yo konnen se zam ki gen Jeriko pou chèf yo a pral di yo mache, ap mache otou de la vil. Epi yo mache vre, yo mache. Apre sa, Jozye di, al chita. Nou fini pou jodi a. Demen ankò, yo ale. Pandan 7 jou, 6 jou, y ap fè sa. Mache otou de miray la, al chita. M gen enpresyon gen nèg ki te ka di, Jo, sa w ap fè konsa? Men pa bliye non, yo te fè yon pwomès. Ki pwomès yo te fè Jozye? Tout sa w di nou, n ap fè l. Kote w voye nou? Epi dènye jou a, Jozye pral di yo, n ap pral fè tou vil la, aprè sa n ap kriye, Alelouya! Nan gè yo ye wi. Zam ki branche sou yo. Epi yo fè tou vil la vre, yo kriye alelouya, ki sa k pase? Miray yo tonbe, yo mache anndan, yo kraze Jeriko, paske kote gen inite, gen pwisans. Kote gen inite, ènmi pa ka kanpe devan w. Mwen konn sa k pral dwòl. Yo fin kraze Jeriko, yo gen yon lòt ti peyi tou piti yo ta dwe al bat, yo rele Ayi. Men lè yo t ap kraze Jeriko a, Bondye te di yo, lè nou fin met tèt nou ansanm nou kraze Jeriko, piga nou pran anyen. Met dife nan tout bagay nèt. M pa vle nou pran anyen nan mitan vil sa. Epi yo pral gen yon lòt vil, yo pral goumen yon ti vil tou piti. Ti vil la tèlman piti, frè e sè. Lè Jozye voye nèg yo al fè yon gade, nèg yo tounen yo di Jo, ou pa bezwen al fè moun yo fatige kò pou ti sa m wè la. Nou pa pral, nou pa pral, nou tout pa pral ankò. Nou pa pral bezwen al goumen ak tout moun sa yo. An nou voye kèk sòlda al goumen ak moun sa yo. Se yon ti kote tou piti. Ou pa bezwen al tchwe tèt ou, ap voye tout moun al goumen. Jozye tande yo, efektivman, yo voye yon ti gwoup al goumen avè yo. Moun yo kale yo byen kale yo, bat yo. Lè yo bat yo, yo tounen. Yo vin kot Jozye, yo di Jozye, m pa konn sa k pase. Nou te di w se pou tande vwa Bondye anvan w voye nou ale. Apa w voye nou epi n al pran defèt. Jozye chire rad ki te sou li. Jozye al kot Bondye di, Senyè, m pa konprann, se ou ki te di nou si n nan linite, anyen p ap ka kanpe devan nou. Bondye di Jo, gon nèg nan mitan nou k brize inite a. Jozye di, non, non, se nou tout ki te met tèt ansanm, nou pran Jeriko. Bondye di Jozye, m di w m gon nèg nan mitan nou k kraze inite a. Yo fè tiraj osò, bagay la tonbe sou Akan. Frè Akan, ou konn sa frè Akan fè? Pandan y ap met dife Jeriko, misye yon bèl djakèt. Li santi lè djakèt sa bèl anpil sou li. Ou wè sa k pase? Ou wè jan yon nèg brize yon inite nan yon peyi. Afè pèsonèl li vin tèlman enterese l. Bondye mande brile tout bagay. Kòmsi pandan dife a fèt la, l wè yon djakèt, li di, Ey! Alò, m pa konn ki mak djakèt ki pi chè kounye a. Sa vle di se yon djakèt misye wè k chè anpil. Koute anpil lajan, misye wè kèk ti lò nan yon kote, nan anndan yon kay la. Pandan l rantre, l ap met dife, li wè nan yon tiwa, l wè kèk ti moso lò. Misye pa pi pran l foure nan pòch li. Epi misye brize tèt ansanm lan. Li brize menm lespri ke yo te genyen an. Epi sa koz yo pèdi batay la. Bondye di, Jo, nan dezyèm batay la, m pa t avè nou non, paske inite a te brize. Kote k gen divizyon, m pa la. Gade moun ki bò kote w la, di sa, di kote k gen divizyon, Bondye pa la. Gade yon lòt moun, di sa, di kote k gen divizyon, Bondye pa la. Menm si w wè y ap chante, y ap adore, lespri monte, depi kote k gen divizyon, Bondye pa la. Bondye pa la. Yo pèdi batay la poutèt Akan pran yon kostim. Lè yo konprann sa, si w konn istwa, Jozye rele tout moun. Li reyini tout moun, epi rele Akan, li di Akan, sa k pase? Akan di, wi, monchè, gon kostim m te jwenn la, monchè, mwen tèlman te bèl, m gon pantalon, lè m mete l avè l, mwen l ap fè m byen. M te pran l. Epi, Jozye reyini ni Akan. Lè y al anndan kay Akan, nan ti tant kote l te ye a, yo, misye di, al anba matla, n ap wè kote m sere lò yo. Èke madanm li, pitit li te wè lè l t ap sere yo, pa t gen anyen. Jozye pran ni Akan, ni madanm li, ni pitit li, li touye yo tout devan tout moun. Pèp la lapide. Pa menm Jozye non, pèp la lapide. Paske pèp la te di Jozye yon bagay. Nenpòt moun ki vle vin kraze inite sa, sa yo t ap fè avè l? Y ap touye l. Yo rale frè Akan. Malgre Akan te gen zanmi nan peyi a, malgre Akan te gen bon nèg pa l, yo fini ak Akan paske si yo kite Akan nan mitan yo, se pa sèl Akan k ap mouri non. Anpil moun ap viktim pou le bien du peuple. Yo krisifye Akan ak tout fanmi li, yo boule yo, fini avèk yo. Menm moman yo retire pwoblèm nan nan mitan yo, yo met tèt yo ansanm ankò, y al nan menm peyi a, yo kale peyi a byen kale. Paske depi gen inite yon kote, Bondye la. Menm moman yo fin touye Akan, Bondye di Jozye, ou mèt ale kounye a m la nan mitan nou. Mwen t al batay avè yo. Se kale yo kale ti peyi a. Konbyen moun la maten an ki deside pou n al viv nan linite, pou n ka rale benediksyon Bondye sou lavi n? Pou ane 2024 sa, nan fanmi ou, nan travay ou, nan legliz la, an nou mete tèt nou ansanm pou nou swiv menm chemen, pou benediksyon Bondye ap swiv nou tout kote n pase. Gon ti chan ki di ala bèl bagay lè n reyini. San nou pa gen moun ki dezini. Wi, nan yon sèl espri, n ape viv an fanmi. N ap viv an fanmi. Mwen konnen li enposib wi pou nan linite avèk nou si w pa gen menm mèt avèk nou. Si w pa gen menm Senyè a, menm chèf la. Si Jezi Kris pa transfòme lavi w, fè de w yon lòt moun maten, l ap enposib. Menm si w ta anvi nan inite avèk nou, ou p ap gen menm lespri. Ou menm k ap koute m sur les ondes, ou menm ki la nan asanble a, m ap envite w. Fè de Jezi Kris chèf ou. Chwazi Jezi Kris kòm mèt ou. Chwazi Jezi Kris kòm sovè ou maten an. Pou Lespri l ka vin abite nan ou, konsa n ap ka fè yon sèl. N ap ka swiv menm objektif tout bon vre. E si w nan asanble a, oubyen ou an liy, kèlkeswa kote w ye a, ou ka fè priyè sa. Ou ka di, Senyè Jezi, mwen rekonèt mwen se yon pechè. Mwen rekonèt mwen vire do ba ou. Maten an, mwen envite w vin pran plas nan kè m, vin chèf lavi m. Mwen kwè ke w te mouri pou mwen. Yo te antere w, aprè 3 jou, ou te leve vivan nan lanmò. Tanpri vin abite nan kè mwen. Ban mwen lespri w pou m ka fè yon sèl avèk rès pitit ou yo sou latè. Ou wè si w fè priyè sa maten, w ap ka nan inite avèk nou. M ap envite w chante chan sa avèk nou pou nou tèmine maten. Ala bèl bagay. Ala bèl bagay lè n reyini. San nou pa gen moun ki dezini. Wi, nan yon sèl espri, n ape viv an fanmi. San nou pa gen moun ki ènmi. Lè nou tout kontre. Lè nou tout kontre, se bèl bagay. Souri youn pote lavi bay lòt. Souri youn pote lavi bay lòt. Pa gen plas pou chagren ankò. Pa gen plas pou chagren, ni plas pou kè kase. Ala fanmi an gen lavi. Ta mwen redi sa ankò, gade moun ki bò kote w la pandan w ap chante mizik sa. Ala. Gade moun nan nan je pou w ap di l sa. Gade moun nan nan je pou w ap di l sa. Di sa bèl wi lè nou reyini. Men sa pi bèl lè nou reyini pa gen moun ki dezini nan mitan nou. Wi nan yon sèl espri n ape viv an fanmi san nou pa gen moun ki ènmi. Lè nou tout kontre. Lè nou. Wi, lè nou kontre konsa, se bèl bagay. M ta yon souri ba moun nan pou ka pote yon souri ba li tou. Gen moun k ap gade m, bouch yo byen mare. Pa gen plas pou chagren lè nou nan linite. Pa gen plas pou kè kase ankò. Gen moun la sanble pa nan inite avè nou maten. Paske y ap di nan chan souri youn pote lavi bay lòt moun nan byen move. Wè maten m ap al mande w, si w gon moun bò kote w k poko vle gade w, fè l gade w kounya la. Di l gade m nan je ma sè, gade avè w n ap pale. Mon frè gade m nan je. Ou pa fon ti vire pou w ka gade moun nan byen, paske nou pral chante mizik la ankò. Ala bèl bagay, ala bèl, wi, ala bèl bagay lè n reyini san nou pa gen moun ki dezini nan mitan nou. San nou pa gen moun ki dezini. Wi, nan yon sèl espri, n ap viv an fanmi maten an. Wi, nan.